Yon pwofesè chita nan kafeterya lekòl la, l ap manje trankilman. Epi gen yon elèv ki vin chita anfas li k ap manje tou. Pwofesè a di, Ey! Deplase la! Ou janm konn wè kochon chita sou menm tab avèk zwazo? Elèv la di, Ebyen oke mèt, ban m vole papa. Pwofesè a estomake, li fache, li di l ap fè elèv la peye sa. Rantre yo rantre aprè rekreyasyon an, li bay yon tès. Tout elèv fè tès la. Pwofesè a korije l, epi li pa korije fèy elèv la, li ekri ladan l, enbesil, vwayou. Epi elèv la al kot pwofesè a, devan tout klas la, li di, Mèt, ou pa korije fèy mwen an non, se non avèk prenon w sèlman m wè w mete ladan l. Misye estomake pi rèd e li deside fè elèv la peye sa. Li deside poze elèv la yon kesyon pou l ka blaze l devan tout klas la. Li di, Jean Bernard, si yo ba ou yon sak lajan avèk yon sak konesans, kisa w ap pran? Jean Bernard pa menm reflechi, l di, m ap pran sak lajan. Pwofesè a di, Sòt ap toujou sòt, mwen m se konesans lan wi m t ap pran. Jean Bernard di, Enbyen mèt, chak moun pran sa yo pa genyen. Sal la pete gwo ri, mèt la santi l blaze e devan elèv la e jiskaske li di misye, Mete w deyò! Ou pa gen dwa janm swiv kou m ankò. Elèv la di, Tout moun wè ke w pa fè m anyen. Sèl bagay m ap di w, Bondye gran. Pwofesè a di, Satan gran tou wi. Elèv la di, M konnen wi, men chak moun defann papa yo. M konnen w ap ri aprè blag sa, men èske w abone? Èske w like? Èske w mete yon kòmantè? Anfèt, objektif videyo a se pa t pou fè w ri sèlman, men se te pou fè w pran konsyans. Lè ke w nan yon pozisyon ki pi elve pa rapò avèk yon lòt moun, pa al eseye imilye l, paske lè w sot pi wo, ou pran pi gwo son.